Ye kòmandan, atis mwen ye kòmandan. M gen kat m legal e kòmandan. Ou vle arete m kòmandan. Poutèt m ap vire nan gwo prado. Deja sou lanmè nou gen bato. Konnen m abite nan gwo chato. Gen pòs mande m ka pran ka. Ou pral resi tande nan ki gwo danje atis sa fouye tèt li e pou ki rezon li gentan anjandre l avèk tout bagay sa yo. Petèt anpil moun ka gad videyo sa se vre, men ki pran l alalejè, oubyen ki pa prete atansyon avèk pawòl mistik k ap degaje nan videyo a. E ki santiman atis lan gen pou dyab li yo. Deja, si w te renmen sijè an like li, san n pa pèdi tan, so ann kòmanse nan videyo a. Premye bagay nou ka remake nan prèske tout videyo Loco Dieu yo, sèke li toujou adrese l avèk espri l yo, presizeman Brav, ke l toujou site avan l kòmanse fè yon bagay. Sa ta vle di klèman ke l lwayal avèk espri l yo. E atis lan tou fè w konnen gon echanj ki ta sanble fèt antre relasyon ke l gen avèk espri ke l ap sèvi yo, selon sa l fè konprann nan ti bout vès sa, kote ke l di lavi l se pou espri yo e l konnen espri yo se pou li yo. Kanso, lavi m se pou ou e m konnen e pou mwen ye. Bwav! I love you. Nou la pou 10 an, n ap fè 10 an konsa, n ap rich aprè 10 an. Sa eksplike kèlke choz, sèke misye moutre w relasyon ke l genyen avèk espri yo se yon bagay ki tèlman fò, pa gen anyen ki ka depataje yo. Kesyon m ap poze tèt mwen, èske lè misye fin fè 10 an rich l ap mouri, oubyen l ap retounen renouvle kontra ankò? Brèf, dezyèm bagay nou ka remake, kòm nou konnen Loco Dieu se youn nan atis ki toujou gon kontra chak 7 non mwa pou peye, ebyen, c'est sûr ke jou l lage videyo an, se jou sa egzakteman ke l sot peye kontra. Twazyèm bagay nou ka remake nan videyo sa, sè ke Loco Dieu ap eseye dekri kèk reyalite sou move konpòtman ke anpil polisye genyen fas ak enjistis ke yo konn ap fè sou sivil yo nan sosyete a. Pafwa gen anpil polisye ki konn frustre de fason abiye, menm lè ke w te safe, sa pa anpeche pou polisye an li menm li sal imaj ou. E nèg a vès yo toujou gen rezon, malgre nèg sa yo yon pakèt bagay ki wrong, depi nèg la gen kòb sèlman l ap jwenn pasaj nan men yon seri de polisye. E se sa egzakteman Loco Dieu li menm li kondane. Si sijè sa te enterese w, pa ezite ba l yon like, e si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, pa ezite di sa nan espas kòmantè a. N ap vini pou yon lòt videyo.